Nou salye tout moun. Depi w tande vwa sa a, ou konn se granmoun nan. Nou pote yon ti konsèy pou ou jodi a. Nou salye w. Nou kontan wi pou nou rankontre w. Nou pa pale fasil, nou pa fè jan de voice sa yo a fasilite videyo. Men y a des fois nou lage kèk konsèy. Konsèy sa a nou pral pote a, nou swete ou pase l bay anpil moun. E pataje l. Pataje l toupatou. Lè m voye l ba ou, pa kenbe l pou kont ou. Si w wè gen kèk lòt moun ki kapab benefisye l. Si ou wè pa gen moun, ou pa benefisye l e pa gen moun k ap benefisye l non pli, ou wè pa gen moun k ap jwenn kèlke choz ladan l, ou gen dwa tou rejte l. Men si w santi li ta sèvi pou kèlke lòt moun, pataje l otan de fwa ke w kapab. E konsèy sa a, li pa sèlman pou Ozetazini non, li pou nou menm ki nan peyi etranje, nou menm ki nan peyi, nan Pòtoprens, k ap pral ebèje yon moun ki soti andeyò, oubyen nan lòt vil kèlkonk, ki pou nou tout. Nou kwè sa. E an nou pale de pwogram imanitè la. Alò yo rele l pwogram Biden. Men sepandan, se pa pou Ayisyen sèlman li ye, kòm nou konnen se pou plizyè nasyon ke l ye. Sa n ap eksplike, pa egzanp, nou menm ki ret isi k ap voye chèche yon moun Ayiti, oubyen k ap fil pou yon moun k ap sòti nan peyi ou lakay k ap vin pa bò isi. Fè yon leson avèk li, si l poko antre, li bon pou voye videyo sa ba li. Paske l ap itil li, l ap itil ou menm tou. Paske ou gen dwa voye chèche yon moun Ayiti, lè moun nan vin isi, bagay yo pa bon non. Poukisa? Edikasyon moun ki sot Ayiti a pa t fèt, ou pa t eksplike l ki kote w rete, nan ki andwa ke l ap vini. Laplipa, an nou di a 80 pousan moun k ap soti Ayiti pou antre isi, yo konnen y ap vin lakay yon moun ki byen. Ou gen dwa pa wè w byen, men y ap vin lakay yon moun ki byen, ki pa manke anyen. Paske l ap viv Ozetazini, oubyen l ap viv nan yon lòt peyi. E moun k ap viv andeyò a tou, lè w ap viv Pòtoprens, w ap viv nan kapital la, li pa konnen si w pa bon. Se afè ki gade w si w pa bon, men li pa konnen w pa bon. Pa egzanp, moun nan ap antre Ozetazini, men ou menm ki rete nan 2 chanm kay, oubyen ou rete nan yon apatman, yon apatman 2 chanm a kouche, e ou gen yon pitit, ou gen mari, oubyen ou gen madanm, sa vle di kay la li deja okipe. Fòk moun sa a deja konnen lè l rive lakay ou, li rive lakay ou pou kenbe l tanporèman. Se paske w gen yon santiman patriyotik, santiman familyal oubyen santiman zanmi ki pèmèt ke ou voye chèche l. Se rezon sa ki fè w voye chèche l. Men, ou pa voye chèche l paske w te kapab. Men w bezwen ede l pou sot nan sa l ye a. Men asavwa ke lòske moun nan rive bò kote w, èske moun nan ap konprann ou voye chèche l, ou pa ka kenbe l pou long? Se pa tout moun k ap konprann sa. Premye bagay, lè l vin isi, li gen dwa kòmanse pale mal. Li p ap dakò pou l konnen, pou l pran salon an pou li. E imajine twa, depi ou dòmi nan salon, ou oblije kouche ta, epi fò w leve bonè. Paske wout salon an, pafwa l tou pre kizin nan, pafwa li tou pre wout sòti nan pòt lan. Lè moun nan sòti bonè, fò l pran ti manje, fò l limen limyè nan figi w. Fò w ka dakò sa. Sa n ap pale, le ka on moun ki nan yon apatman. Men si moun nan se nan yon kay li ye, an nou di moun nan gen yon mezon, le pli souvan, 3 chanm a kouche, prèske pa gen mezon 2 chanm a kouche. A 90 pousan, 3 chanm a kouche. Ok. Lè w rive nan kay la, ou wè moun nan genyen 2 pitit, yon fi, yon gason. Oubyen si ou ta wè l gen 2 ti gason, ou gen chans. Li kapab ebèje, sela depan de ki gwosè yo, ki laj yo, li kapab ebèje 2 nan yon chanm, epi li lage w nan lòt chanm nan. Men y a dè fwa, li pa kapab tou, paske timoun yo gran, yo pa vle deplase nan chanm yo. Ou oblije pran salon an pou. Sa vle di ou pa la pou lontan. Ni ou pa ka frape twò fò tou. Alò, menm jan lè w Pòtoprens, ou voye chèche yon moun andeyò, lè l vini, li pa konprann ki jan peyi a ye, li konprann fò w ebèje l nòmalman kòmsi l te lakay li. Li pa sa ditou. Ou menm k ap sot Ayiti, nou ta renmen w kolabore avèk moun ki voye chèche w la. Lè w rive Ozetazini, oubyen lè w rive an Frans, lè w rive nan nenpòt peyi a, pou w konnen, pou ede l tou, pou kolabore ansanm avèk li, pou negosye vi a ansanm avèk li, pou w rekonèt li voye chèche w. Men se pa pa kapab li te kapab. Pa ditou. Men sepandan li ede w. E w ka rive yon kote tou. Wi, moun nan gen ase opòtinite pou l ba w yon chanm. Men pandansetan moun sa ki ba w chanm sa, ou bezwen kolabore. E menm lè w ap dòmi nan salon an, si jamè Bondye pou ou li lage w yon kote, ou jwenn yon ti djòb w ap fè, ou bezwen ede l kontribye nan bil yo. Pa wè w p ap dòmi nan chanm pou konnen w pa fè bil non, ou fè bil. Kilè w fè bil? Fò limyè a klere zye w. Fòk ou al nan twalèt. Fòk ou manje. Ebyen, fòk èkondisyone pase. Fòk gon moun k al lage w nan travay, fòk gon moun k al chèche w. Kisa w ap fè avèk sa yo? Fòk ou kolabore. Fòk ou degaje w pou mete w men dan la pat pou kapab di ke fòk mwen ede. Ebyen, byeneme, m pa vle fè videyo sa yo twò long. Nou konnen m pa renmen fè sa. Mwen kapab ajanse nan dezyèm pati bil la wi, men nou sèlman ap rete konnen lè w rive lakay moun nan, si moun nan gen 3 chanm a kouche, ou wè l gen yon pitit fi, yon pitit gason, toujou konnen se salon an oubyen garaj la, se youn ki pa w, on ti kwen kèlkonk, se la ou pral lage w sou yon sofa. Pa santi w imilye. Non, se ou dwe kòmanse pa le kòmansman. Se sa l ye wi, pou w kapab travèse moman sa yo. Ebyen, byeneme, gen anpil moun ki vini, ki pa konprann sa konsa. M poko antre nan fwaye, m ap kite fwaye a lejèman separe toujou. N ap retounen avèk li pou nou ba w kèk ide. Men sepandan, sa yo, fò w kòmanse aksepte yo. Konnen byen, si w vin lakay li tou, ou bezwen ede l nan pwòpte. Sa a se yon bagay, se yon kaskèt chinwa ke li ye. Ebyen, mes bien-aimés, nou rete la. N ap retounen ankò. Men n ap titre videyo sa a pou ou yon fason lè w wè dezyèm volè a ladan l pou w ka konnen epi pou w ka tande l paske n ap retounen ankò. Nou pran 9 minit e kèlke pousyè segond e ke nou pa vle pran plis nan men w. Ke Bondye beni w, ke l gade w, epi si w wè w ap jwenn kèlke choz, pataje l pou nou, pou lòt moun kapab tande konsèy sa a. Mèsi, se te zanmi w, granmoun nan, nèg cheve blan.